Hello! Salut! Se yon plezi pou nou tounen jodi a. It's a pleasure, guys, to be back today with another video. Donk, jodi a, mwen kontan paske m pral pale de jodi a de gratitude. So today I'm happy because I'm gonna talk about gratitude and four ways to cultivate it. M pral pale de gratitude oubyen sa an kreyòl rekonesans, e nou pral wè kat fason ke w kapab kiltive li. Today is one of the video is part of a series of two videos I will be making. So today is part one and next week is going to be part two. Videyo jodi a li fè pati de yon seri de de videyo ke m ap fè sou gratitude, e jodi a se pati 1 ladan l e lòt semèn ap pati 2 a. So stay tuned, ret branche. Let's dive into gratitude. Ann nou antre nan sijè a pou jodi a. Pa definisyon, gratitude se li derive de yon mo laten ki se gratia. It's from a Latin word, gratia, and it means gracefulness or gratefulness or thankfulness. And gratitude, the definition is a thankful appreciation, right? For what someone, for what an individual receives, whether it is tangible or intangible. Donk, gratitude, kisa nou te ka defini l? Nou te ka defini l kòm yon apresyasyon de remèsiman pou yon moun, ok, pou sa yon moun resevwa. Paske pou sa yon moun resevwa, ke li tanjib, sa vle di ke m ka touche li, ke li abstrè, ok, ke li pa tanjib. And gratitude helps people feel more positive emotions. Nou ta sezi ke gratitude oubyen lè w gen rekonesans, sa ka pèmèt ou gen de emosyon ki pi pozitif, ok, improves people's health, li amelyore oubyen li amelyore sante moun, li help people feel, deal with adversity, li ede moun fè fas avèk advèsite, avèk sitiyasyon difisil, and it help also people build stronger relationships. E l ede moun pou yo kapab bati de relasyon ki djanm oubyen ki fò. A research conducted by Dr. Robert E. Emmons of the University of California and of Dr. Michael E. McCullough of the University of Miami about gratitude proved positive effects or showed positive effects. Yon etid oubyen yon rechèch ki te mennen pa Dr. Robert E. Emmons ki soti nan Inivèsite Kalifòni, Etazini, e Dr. Michael E. McCullough ki soti nan Inivèsite de Miami, yo te fè yon rechèch oubyen yon etid sou gratitid oubyen gen afè gen rekonesans la. E sa te pwouve anpil emosyon, anpil bagay ki pozitif. Let's talk about the research. Ann nou pale de rechèch la. Yo te fè kisa? Yo te divize 3 gwoup. Ok, yo divize 3 gwoup. Sa yo te bay premye gwoup la fè? Yo mande premye gwoup la pou yo ekri de bagay, ok? Ekri de bagay ki pozitif nan vi yo, dakò? Bagay yo rekonesan nan vi yo ki pase nan semèn ke y ap ekri la. So they were given, they were division of three groups. The first group had to write about things they were grateful for during that week. And group two, gwoup 2, yo te dwe ekri bagay ki irite yo, bagay ki fè yo fache, oubyen bagay ki pa fè yo plezi. The group two had to write about daily irritations or things that had displeased them. And the group three, e gwoup 3 li menm, yo te dwe ekri de bagay ki fè yo byen, bagay ki fè yo byen, men ke yo pa bezwen mete anfaz sou ke bagay la te byen oubyen ke li te mal. Tout sa k afekte yo, padon, ok? Yo te dwe ekri tout sa k afekte yo pandan semèn sa. They had to write about, the group three had to write about things that affected them, whether it is in a positive or negative perspective, in a negative way. Au fin, à la fin, pardon, à la fin de etid la, at the end of the research, what happened? That proved after 10 weeks, apre 10 semèn, yo dekouvri ke moun sa yo ki te ekri de sa yo rekonesan yo, nan vè bagay yo rekonesan yo, yo pwouve ke sa fè moun yo vin santi yo pi, m ta di pi pozitif de lavi yo. Sa fè moun yo vin devlope de emosyon ki pi pozitif, sa fè moun yo gen ki, kòm yon sipriz, gen moun yo wè, yo make ke moun sa yo, yo fè plis egzèsis e moun sa yo al wè doktè mwens ke lòt gwoup moun sa yo ki te pale de bagay ki irite oubyen ki te fè yo fache. At the end of the research, after 10 weeks, the research proved that the people that wrote about gratitude, okay, gratitude, showed more positive emotions about themselves. They felt better about their lives. And surprisingly, yeah, surprisingly, that also proved that these people went to exercise more than the people who wrote about irritations. And also, these people had fewer visits to the physicians. Ok? Yo te gen mwens vizit al wè doktè ke moun sa yo ki te ekri de bagay negatif nan vi yo. So, the more thankful or the more grateful we are. Sa vle di ke plis ke w rekonesan, the more grateful we are, the happier we can be. Ok? Plis ke nou rekonesan, se plis nou kapab viv yon vi ki pi erez. It is important to show gratitude. So now let's see four ways we can cultivate gratitude in our lives. Se enpòtan pou montre gratitid oubyen pou gen rekonesans. Ann nou gade kat fason ke nou kapab kiltive oubyen pratike gratitid nan lavi nou. The first way I want to talk about is appreciate everything you have or count your blessings. Premye fason mwen pataje avèk ou, se apresye tout bagay ke w genyen. Yon lòt fason, jan yo konn di, apresye, e konte les bienfaits, konte benediksyon yo. Without our awareness, san ke nou pa konsyan de sa, gen anpil bagay ke nou pran pou aki. There are many things we take for granted. We have uncountable benefits or advantages in life. Gen anpil benefis ke nou jwenn nan vi an e ke nou pa janm ba yo enpòtans. Let's say about the breath of life, right? Let's say about the weather. You have a family. It's true you may not have a lot of money, but you can sleep well, right? Se vre ou ka pa gen anpil lajan, nou gade souf de vi ke w resevwa, pa vre? Tanperati, tan, yon bèl anviwònman ke w genyen. Let's talk about the, ann pale de souf de vi ke w genyen. Let's talk about your parents, everything you have around you. Ann nou pale de tout sa w gen, tout sa w gen autour de ou. Your five senses works, pa vre? Senk sans ou yo mache. Men gen moun ki pa fonksyone pou yo, pa vre? Your five senses work, but there are people, not all of the five works. You can touch, right? Ou ka touche, pa vre? You can hear, ou ka tande, you can smell, ou ka pran sant, ou ka goute, you can taste. Wow, guys, you can see. All the five senses works. So be thankful for everything you have. Donk, montre rekonesans, ou dwe rekonesan. Anpil fwa, nou baze nou sou sa ke nou pa genyen. Most of the time, we focus on things we don't have instead of rejoicing or instead of counting the many blessings we have. San ke nou pa pran tan nou pou nou konte anpil benediksyon ke nou genyen yo. You won't know the importance of something until you lose it. Ou p ap konnen enpòtans yon bagay toutan ke w pa pèdi l. Mezanmi, ann nou pa tann lè se pa lè nou genyen l ankò. On moun ki bò kote nou, ann pa tann se lè l pa la ankò pou nou remèsye l oubyen pou nou montre l rekonesans. So let's not wait until someone is not here anymore or until you lose something for you to thank that person or for you to be grateful for that thing. Ok? Ann nou ale nan etap 2 a. Dezyèm fason mwen panse ke w kapab montre gratitid oubyen w kapab kiltive gratitid se ekri yon lèt bay yon moun. Ok? The second way I think you can cultivate gratitude is write a thank you note. Write a thank you letter. Oh, you're gonna say, oh, you're gonna, letter? Ok, w ap di, oh, you know, lèt, ekri nòt. Yes, guys, it's not enough to be grateful in our mind, ok? Se pa sifi pou nou rekonesan oubyen pou nou montre pou nou gen gratitid nan lespri nou, ok? Men nou dwe montre l. We need to show it by actions, right? So, let's say someone did something good to you. Ann di yon moun te fè yon bon bagay pou ou. Ok, ou ka pa konsidere l kòm yon gwo bagay, li pa bezwen yon gwo, gwo bagay. Ok, it doesn't have to be like a very big, big, big thing, but write something, tell that person thank you. Donk, tou depan de ou panse sa w ka fè, ou ka ekri moun nan yon mesaj, an SMS, ou ka ekri l yon SMS, yon mesaj sou WhatsApp, yon WhatsApp message, yon mesaj sou Messenger, yon Messenger text, yon mesaj sou Instagram, yon mesaj sou Instagram, nenpòt kote ou panse. Oubyen ou ka ekri yon ti lèt ba li, oubyen ou ka voye yon email ba li. You can send an email, right? So, thank the person for something they did. Anpil fwa, lè w remèsye yon moun, sa pèmèt moun nan vin pi, m ta di, pi jenere. Paske li ka wè, ah, m fè yon byen pou yon moun, oubyen m te ede yon moun fè yon bagay, mwen menm m ka kontinye fè l paske m wè moun sa rekonesan. Ok, so the more you thank someone, or the more you show gratefulness or thankfulness to somebody who did something great or something good to you, the more that specific person can continue being generous. Ok, se plis ke moun sa kapab kontinye gen plis jenewozite. So guys, it's important to be specific when you send that thank you note. Se enpòtan pou espesifik lè w voye remèsiman bay yon moun. Donk, pa egzanp, mwen ka di, Huguenot, thank you for sharing this wonderful video yesterday. Pa egzanp, mwen di, Huguenot, mèsi paske w te pataje yon bèl videyo yè avèk mwen. Pou moun nan konnen egzakteman, men pou ki rezon, men pou ki sa w ap rekonesan avèk li. Konsa, sa kapab amelyore relasyon ke w gen avèk moun nan. E moun nan ka plis santi li pozitif paske l wè l itil ak yon bagay. So it can nurture relationship. our relationships, and that can help the person feel, wow, what I did was great, so I need to continue. That can help the person feel more positive about him or herself. Another thing you can do, number three, is to keep a journal. Yon lòt bagay ke w kapab fè, nimewo 3, se kenbe oubyen fè genyen yon journal de gratitude. Okay, a gratitude journal is a little notebook, right? You can give, or you can have, sorry. It can be on your phone, or it can be a physical notebook, right? So that you write things you were thankful for throughout your lives. Se yon fòm, yon kaye, oubyen ou ka fè l sou telefòn ou, paske gen aplikasyon pou sa. Donk, ou kapab genyen e pou ap ekri bagay ke w rekonesan. Ou ka di, pa egzanp, ann ekri chak jou oubyen 2 jou, chak jou ban m ekri yon bagay ke m rekonesan. Yon bagay yon moun fè pou mwen pandan jounen. Let me write about something that someone did to me, right? Paske sa ap pèmèt ou sonje sa moun te fè pou ou lontan, paske 10 an apre, ou kapab vin sonje bagay sa ka vin itil ou jodi a. Okay? And even 10 years from now, this thing that the person did to you can help you get to where you will be. Ann nou di, pa egzanp, ann pran yon egzanp. Mwen kòmanse avèk graphic design. Okay? Graphic design, se Manò ki kòmanse avèk mwen nou apremidi, nou pran 2 jou konsa. Nou kòmanse sou Corel. We started on Corel, my brother Manò, Manò Laporte. Okay? Big up, brother. And Manò kòmanse avè m 2 jou, epi mwen menm, m di Manò, m ap fè rès la. Nou pa t gen tan pou nou te fè anpil. Men kounye a, lè Manò ap gad travay mwen, paske mwen aprann Photoshop pou kont mwen kounye a, Illustrator pou kont mwen. When Manò is looking at my work, you know, when I work on Photoshop and Illustrator, Manò says, wow, yeah, mesye, yo, Manò, man, you should be proud of me. I'm proud of you too, man. Mwen fyè de ou tou, man. Thank you for doing this for me, man. Lè nou ekri sa nou gen, sa moun fè pou nou yon kote, sa pèmèt nou ap kontante nou, oubyen ap rejwi nou de sa nou genyen olye de sa nou manke. Okay? So when we write about things that we were grateful for, it helps us to refocus on things we have and not on things we don't have or things we lack. We have received a lot from our respective communities. And one of the best ways to show gratefulness is to give something to others. Nou resevwa anpil nan kominote respektif nou. E youn nan pi bon fason kapab montre gratitid, se lè ou ede yon lòt moun. So, this leads us to number four. Sa mennen nou nan nimewo 4 la. It's give back. Se bay yon bagay, okay? Bay yon bagay. Because we wouldn't be where we are today without others helping us. Nou pa t ap kote nou ye a san moun ki pa ede nou. Whether it's, let's start by God, our family, our friends, our co-workers, ann nou di Bondye, fanmi nou, our friends, zanmi nou, kote n ap travay, kòlèg nou, tout sa. E donk, legliz nou, our churches, we have been granted a lot of favor, a lot of benefits from others. Gen anpil moun ki akòde nou byenfè. Donk, gen anpil moun ki fè bagay pou nou. So, how can you give back? Konsa, kòman ou kapab bay yon bagay an retou menm? So, help someone else, right? So, ann ta di ke Manò te ede mwen avèk graphic design. Ann ta di Manò ede m avèk graphic design. Ebyen, se yon moun, kòman, yon fason ke m ka ede, m ka ede yon lòt moun avèk graphic design. Oubyen m ka ede, m ka fè yon poster pou yon moun. M fè sa anpil. Donk, gon moun k ap fè yon travay la, epi m di moun nan, m ap fè l pou ou, bon, m fè l pou ou gratis. Yeah, because I think I need to give back, because I didn't pay a lot of money to receive that knowledge. M pa t peye anpil lajan pou mwen akeri konesans sa avèk yon moun, nan men yon moun. So guys, do something to give to your community, your church, your family. Donk, fè yon bagay pou kominote ou a, pou legliz, pou moun an jeneral. Fè yon bagay pou montre vrèman ke sa w resevwa yo, ou rekonesan e ou prè pou pataje e pou kontinye avèk sik sa. So, do something to your community, to your church, to your family, to show that you are grateful and that you can show that, yes, you were grateful because you received something from the community and you want others also to do the same. E ou vle lòt moun pou kapab fè menm bagay la. Rekonesan pou chak ti grenn bagay ke w genyen. On this Saturday, July 25th, I'll be a quarter century or 25 years old. Nan samdi sa, 25 jiyè, m ap gen 25 an. Un quart de siècle. E gen anpil bagay ke m rekonesan anvè yo. And there are many things I'm grateful for. The breath of life. I'm grateful for God. I'm grateful for life. I'm grateful for my family, for friends, co-workers, everywhere. Friends and family. Mwen rekonesan anvè Bondye pou lavi ke l ban mwen, pou fanmi mwen, pou like travay, pou kòlèg ke m genyen. I've been granted a lot throughout my life on this earth. Mwen, yo akòde mwen, mwen jwenn anpil bagay nan men moun pandan 25 an sa ke m fè sou tè a. So there are young people who were not able to turn 25 like me. Gen anpil jèn ki pa t rive gen 25 an ki mouri deja. So I'm thankful for life. Okay, I'm thankful for life. But I want to be thankful specifically to someone today. Mwen vle montre rekonesans mwen jodi avèk yon moun ki espesyal pou mwen. It's two people, it's a family, Dr. Justin and April Bunn. I know they're going to be watching this video. These people have been really, really good to me throughout my education. Moun sa yo fè anpil, anpil pou mwen, sitou nan zafè edikasyon mwen. So I wouldn't be the person I am today. M pa t ap moun ke m ye a san patisipasyon moun sa yo, without the participation or without the contribution of these people. So guys, thank you so much, Justin and April. Mèsi anpil, Justin avèk April. E mwen rekonesan anvè ou menm k ap gade videyo sa. And I'm thankful to you who is watching this video right now. Thank you for your support. Mèsi pou sipò ou. Donk, kòm mwen di se fèt mwen mezanmi, youn nan fason ke w kapab sipòte mwen, se sipòte travay ke n ap fè a paske l ap ede lòt moun. It's to support the work we are doing because it's helping others. So, you can leave a like, share with your friends, ban m yon like, pataje avèk zanmi w, kòmante, montre m si ou renmen travay ke n ap fè a. Ekri nan kòmantè a pou mwen, ki kèk bagay nan vi w ke w rekonesan. Okay, and write for me on the comment below, what are some things you are grateful for? So guys, thank you so much. Subscribe to the channel, share my videos everywhere you can. So thank you, God bless. Until next time, as I like to say, menm jan m toujou di a, pataje videyo m tout kote, epi pa bliye, rete pozitif, stay positive and stay creative, e rete kreyatif. God bless. Bye bye!